Bonjour et bienvenue. E kounya, sa m ta renmen nou fè ansanm avè m, m pral envite nou fè yon egzèsis. Paske jan n pale deja, nou pale anpil de K-Lib pa bò isit la, paske jan m di w la, youn nan rezon ki fè mwen menm pèsonèlman, mwen panse l se yon devwa pou mwen ap fè anpil, anpil show kote m ap mete an valè ansyen MC yo, se paske m di nou, m t ap fè yon show epi kareman, moun nan di m konsa, li pa konn kiyès ki K-Lib. M di, oh! Ou pa ka pa konn kiyès ki K-Lib, bro, mon frè. So, se poutèt sa ki fè m di l se yon nesesite pou mwen ka kenbe e non DC2 MC prezan. E kounya la, sa m ta pral di nou, Keke, sa k ap fèt? So, sa m ta pral di nou, selon nou menm, konbyen hit K-Lib genyen? Si nou konnen non hit yo, mete li nan comment la. Konbyen hit K-Lib genyen oubyen konbyen hit Mystic 703 genyen? Ok? Konbyen hit Mystic 703 genyen oubyen konbyen hit K-Lib genyen? Gen anpil moun ki di Boute anlè, tout moun ap di Boute anlè sèlman. E m ap gade konbyen moun, e Toto ki la, tout moun ap di Boute anlè. Kòmkwa, èske apre Boute anlè, K-Lib avèk Mystic 703 pa t vrèman genyen okenn hit ankò? Tcheke pou mwen, e nou nan lakou a, gen moun ki di nan la Diskisyon a Dye, e ki se yon lòt hit K-Lib, ok, Diskisyon a Dye, sa fè 2 hit toujou. N ap chache toujou, men an atandan, ban m al fè n tande yon MC ke anpil nan nou p ap konn ki MC li ye. E se mizik sa a ki fè m al konn misye, e paske se pandan mwen ale yon aprèmidi nan sou YouTube, epi pandan m nan YouTube konsa, epi m jwenn MC sa a, epi m al chèche misye, m jwenn li, m rele m vin tcheke misye, nou vin gen konvèsasyon, paske nan peryòd sa a mwen te nan kèt pou m t ap chèche gwo MC oubyen MC gen plim plonje oubyen MC ki konn rap, epi m tonbe sou MC sa a. E si nou ban m non MC a, nan ki gwoup li te ye, kisa n ka di? Ki gwoup li te ye, ki non MC a, nan ki gwoup li te ye? M pa kwè n ap konn nan ki gwoup li te ye. M pa kwè nou ap konn ki MC sa tou. Ok, Zaz. Alepòk, se te yon lòt tip MC. Ok, Zaz. Pèsonn poko wè kiyès non? Ok, Zaz.